Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs et bienvini lan Robert Show. Kisa ki fè ke yon gason twonpe yon fi? Nou ta kapab rapidman di ke mesye yo jis vakabon. Nou kapab di tou ke anpil fwa m konn tande medam yo di ke si Suzette te bay Paul tou sa l bezwen, si Paul te jwenn tou sa l bezwen kay yon fi lakay Suzette, li pa ta pral chèche l deyò. Èske se vre? E èske se vre tou ke depi yon gason renmen yon fi, li p ap twonpe l? Èske depi yon gason twonpe yon fi, sa fòseman vle di ke li pa renmen fi sa a? Ebyen, nou pral pale de tout bagay sa yo pou n kapab byen konprann. Evidaman, pa gen nan sa m ap di an ki se yon verite absoli, men an nou di ke an grann pati, dans la majorité des cas, petèt 90 pousan dè ka, sa m pral di an se egzakteman sa ke l ye. Anpil nan nou kapab sonje, menm si gen nan nou ki pa t konn sa ditou, ke yo di ke dans le monde gen de règne, le règne animal et le règne végétal. Lè yo pale de règne animal lan, se tout sa yo konsidere kòm animal, sa vle di ikonpri moun, e atansyon, piga nou di ke mwen di ke moun se bèt, se pa nan sans sa, men nou kapab remake ke menm jan moun gen kè, gen trip, gen poumon, gen tout yon seri de ògàn, gen san, enben se konsa tou ke li ye kay prèske tout bèt, gen zo, prèske tout bèt. Donk, se gwo pwen komen sa nou genyen. E lòt bèt yo, pa egzanp, yo gen sèvo, sof ke sèvo pa yo pa fonksyone menm jan avèk nou. Yo pa gen konsyans, gen de bagay yo pa genyen, yo pa entèlijan tankou nou. Donk, pami, lan rèy animal lan, se nou menm k ap mennen kòm moun. Men gen anpil pwen komen avèk bèt. Epi, rèy vejetal lan, se ansanm de plant yo. Nou konnen yon plant, li grandi, apati de yon grenn, nou wouze l, li grandi, li fè fwi. Donk, yo konsidere ke l gon yon vi tou. Apre sa, lòt bagay yo, se toubònman choz. Yon moso bwa, se yon choz. Oke? Donk, mentnan, sa m vle atire atansyon nou, se ke nou menm, kòm ki fè pati de rèy animal lan, nou gen de karakteristik, de pwen komen avèk kèlkeswa oubyen pifò lòt espès, pifò bèt. Nou kapab remake ke, an nou di lan bèt yo, lè yon kòk leve lematen, kòk lan bat zèl li, li chante, premye sa k enterese l se plonje dèyè yon poul. Nou toujou wè sa. Men, m pa kwè nou janm wè kote yon poul ap plonje dèyè kòk. Pou kòk la, li nòmal, se dèyè poul li pwale. Kòk lan li menm li pa reflechi, se jis sa ki nòmal pou li, l al dèyè poul, li pran 3, 4, 5 poul, se sa li la pou l fè sèlman. Lè yon femèl chen nan peryòd ke li kapab pran mal, n ap wè ke dènye mal lage lan kò femèl la. Alò evidaman, wi, dèfwa femèl lan konn leve ke li, l ap mache, fò ta di l ap souke dèyè l adwat agoch, epi pou l envite mal yo vini, men mal yo, se yo k vini ap goumen pou femèl la. E se sa mal chen an la pou l fè, pran femèl. Li fin pran femèl sa a, l al dèyè yon lòt femèl si l jwenn. Yo goumen pou femèl la. Ebyen, se konsa li ye lakay pa nou tou. Gason an, ke nou vle kwè l ou pa, gason an gon ensten natirèl, yon ensten animal lakay nou, pou nou anvi tou natirèlman al dèyè fi yo, tankou mal yo al dèyè femèl yo. Otreman di, si se pa t pou sètèn rezon, ki se lasosyete, maladi, pou evite povrete, tout yon seri de rezon sosyal, ekonomik, etsetera, ou t ap jwenn ke gason yo, sèl aktivite yo t ap fè, se al dèyè fi, jis kouche yo, fin pran Sizèt, pran Babara, pran Polèt, se sa gason an t ap fè a ensten natirèl ke l gen lakay li. Pataje, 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 Robert Show. Alò, mwen konnen ke mesye yo, anpil ladan yo p ap kontan ke m ap mete pawòl sa yo deyò, verite sa yo ke petèt yo konn jwe sou sa, yo konn fè komedi, yo konn kache verite a, oubyen jwe jwèt medam yo, pou medam yo pa fin konprann. Mwen m ap bay bagay lan jan ke li ye. Alò, evidamman, tout gason pa menm. Gen gason ki gen ensten animal pou li tonbe pase fi a plis ke yon lòt. E gen gason, evidamman, ki gen kapasite pou l kontwole sa plis ke yon lòt. Men, tout gason, on ti jan, a yon sèten pousantaj, gen ensten natirèl sa a pou yo ta pase fi, 2, 3, 4, 5, 6, 10 fi, tankou yon spò ke y ap fè. Verite a se ke yon gason pa oblije gen okenn santiman pou yon fi pou l kouche avè l, pou l fè sèks avèk li. Yon gason pa oblije gen okenn santiman. Paske anpil fwa medam yo pa konprann, medam yo konn ap di men sa entèl, sa Yvon jwenn nan Janèt, fi an tou lèd, oubyen fi an pa osi byen elve ke mwen. Men pa gen anyen ki di ke Yvon renmen Janèt. Yvon fè bagay avèk Janèt. Li gen dwa pa ba Janèt regle anyen pou li. Pa oblije gen santiman ladan. Se diferans sa ki genyen ant gason e fi an. Paske fi an, an jeneral gen de bagay k ap fè ke l antre nan relasyon avèk yon nèg. An nou di jis sèks. Se oubyen li gen santiman pou nèg la. Lè m di santiman, li pa oblije vrèman renmen l, amourez, men li gon ti feeling pou li, li gon santiman pou li. Dezyèm rezon, se de rezon sosyo-ekonomik. Fi an kapab, e pou l jwenn djòb sa, se de bagay ki tris e malere, men m ap pale de yon reyalite. Fi an kapab pou l jwenn djòb sa, l oblije kouche avèk Wilfrid, li reziyen l kouche avèk Wilfrid pou djòb la. Tèl fi gen dwa reziyen l kouche avèk yon nèg pou nèg lan ka ede l ak pitit li yo. Yon lòt fi gen dwa fè l tou bònman poutèt lajan, oubyen pou telefòn nan, pou yon bagay, yon enterè ke l ap defann. Lòt rezon an, jan m di n nan, se yon feeling, yon santiman ke l gen pou gason. Li ka renmen l anpil, li ka jis apresye l, yon feeling kèlkonk pou gason. Men gason li menm, ban m di nou, ban m di nou klè, fi an te gen dwa lèd li tout jan, e ke li gen bout anba a, gen de nivo ke gason an kapab sou sa, li ta mete yon sak nan tèt fi an si nesesè pou l frape. Chokan petèt, men se yon reyalite. Se pa tout gason k ap fè l, men se pa yon bagay ki etonan kay yon gason. Yon lòt bagay pou nou konprann, se ke mesye yo gen yon pakèt, pakèt presyon sou do yo. E de tout sòt. Premyèman, gason an leve li jwenn ke li wè tou natirèlman depi l an bèt, li depi timoun li wè mal chen an al sou femèl lan, li wè kòk lan fin raje dèyè poul lan, alò ke li menm li deja gen ensten natirèl sa. Dezyèmman, sa li tande otou de li depi l ap grandi, l ap tande jan gason ap bat lestomak yo, konbyen fi yo pase, l ap tande gran frè l k ap pale, etsetera, ke l gen 4 mennaj aktyèlman. Donk gason tou natirèlman leve lan anbyans sa. Li wè, li tande e li santi natirèlman ensten lakay li. E anplis, n ap viv lan yon monn kote monn lan eksplwate fenomèn sa, ensten natirèl ke gason an gen pou l al sou fi a, pou yo fè yon seri de bagay ki vin met gason an nan plis pwoblèm. Y ap fè yon reklam pou yon byè, yo montre w yon fi k ap bwè byè la, epi byè la desann sou mayo li, yon ti mayo kote tout pwent tete l parèt, alò ke y ap fè reklam pou yon byè. Ki rapò yon byè avèk tete yon fanm? Y ap fè reklam pou yon motosiklèt, yo montre w yon fi sou motosiklèt la, l pwenti dèyè l avèk yon tanga sou li, men gwosè dèyè fi a. Se pa pou dèyè y ap fè reklam, y ap fè reklam pou yon motosiklèt. Men kisa yo itilize? Seksyalite fanm. Lè yon moun ap fè yon videyo klip, swiv pou wè. Yon atis fanm ap fè yon videyo, ke se ayisyen, ke se bon etranje yo menm, se sa, se anraje nèt. Atis fi an mete tout kò l deyò, fin anraje, e dèfwa l pran lòt fi avèk li, fin anraje. E lè se yon atis gason menm k ap fè videyo an, premye sa l asire l, se ke l gen anpil fi prèske toutouni pou souke dèyè yo. Toutotan ou montre plis bagay, videyo an ka mache pi byen. Donk, gason an ap viv kote li gen yon ensten natirèl lakay li ke l ap eseye, yon bagay lakay l ap eseye kenbe, kenbe. Epi li sòti la, l voye zye li, l wè yon pankat, tete fi toutouni. Li vire la, limen televizyon videyo, medam yo k ap fè dèyè yo bat bravo. Li sòti deyò a tou, medam yo ap mache toutouni nan lari a. Donk, gason an gen yon tantasyon ekstraòdinè toutotou de li, pandan ke l deja gen ensten an lakay li. Mwen vle fè n konprann, medam, lè yon gason pa twonpe yon fi, sa vle di yon sèl bagay. Li pa menm vle di sèlman ke l renmen fi sa. Sa vle di se yon gason ki reyisi reziste. Li reziste pou l pa tonbe anba tantasyon natirèl li gen lakay li. Li reziste pa rapò a sa sosyete a ap ba li, tout sa l ap gad nan televizyon, tout sa l ap tande, tout sa l ap wè otou de li, medam yo k ap pwovoke l nan lari a. Li deside reziste paske li pa vle kraze fwaye li, oubyen li pa vle kraze relasyon l avèk moun li renmen an. Donk, otreman di, non sèlman gen lanmou ke moun nan genyen pou fi an, ke gason gen pou fi an, men anplis de sa, fòk gen yon rezon, rezònman ki ede l, epi ak kapasite vrèman pou l reziste, pou l di non, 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 repouse tout tantasyon, fèmen zye l kote l fèmen zye l, vire tèt li kote l vire tèt li, reziste, pou li kapab rete fidèl a fi an. Se sa ki reyalite a. Pou mwen fini, m ap tou bònman di nou ke cho sa jodi a, mwen pa fè l pou mwen di nou medam ke se yon bèl bagay ke gason an ap twonpe nou oubyen ke l gen anpil fi. Se pa sa m di. Mwen esplike nou fenomèn nan pou nou kapab konprann mye kijan ke li difisil pou yon gason. Yon gason kapab se yon trè bon moun, gason an gen dwa renmen madanm li oubyen menaj li, li kòmanse reziste, li reziste a tout sa m te di talè yo, li reziste epi li rive nan yon kafou, li flanche, li rive nan yon kafou, li pa ka kenbe, li pa reyisi reziste. E sa ka rive ke kote l fè fo pa a, menm kote a li regrèt sa. Li regrèt sa e li deja deside ke l pa p kite sa rive ankò. Mentnan sepandan, men byen si, gen de gason yo menm, se konsa yo ye menm. Se sa y ap mache fè. Donk se pa de sa m ap pale, gen de gason se sa y ap mache fè. Toutan se sa yo renmen, y ap vante tèt yo de sa. A, li gon ti fanm, mwen gon ti fanm la, m fèk gon ti fanm la, bagay sa. O, madanm ou pa kenbe, a non, a li p ap konnen. Okontrè m gon dezyèm ti fanm la k ap tcheke m la, m ap gade. Wi, anpil gason se tou bònman tankou se yon bèl bagay. Men m asire nou ke gen de gason ki goumen, ki goumen, ki goumen, e ki sèlman konn rive nan yon kafou kote malerezman yo febli e ke yon bagay pase. Gen de gason tou ki kenbe fèm, ki pa janm lage. Pataje, pataje, pataje. Welber Show. Alò vwala, donk nou rive lan fen cho sa jodi a, e vrèman anpil kaka chat jodi a pran lari, m esplike nou. Se yon gason k ap pale avèk nou la, yon gason ki gen anpil eksperyans e ki konn anpil bagay. E mwen wè, mwen tande sa k ap pase otou de mwen, mwen reflechi sou yo, e gen se eksperyans pèsonèl. E si nou twouve ke sa m di an kapab itil pou anpil lòt moun konprann de bagay ke nou pa janm konprann, n a pataje videyo a, pa ezite pataje l pou lòt moun, zanmi nou, fanmi nou, zanmi nou kapab wè l, m panse l ap itil, n a pataje l, pataje l nèt ale. Epi tou m ta renmen vrèman ke nou kòmante, m ta renmen nou kòmante, nou di m sa nou panse. Tanpri pa jis di bravo, paske anpil fwa yo di m bravo, cool, super. Ok, sa fè m plezi. Like yo, yo fè m plezi men m ta renmen nou di m tou kisa nou panse, si nou vle temwanye de eksperyans pa nou, m ap tande nou. Ebyen ok mezanmi, mèsi anpil, n a wè yon lòt fwa pou yon lòt Robert Show.